Meyè fason pou pa janm anyen nan vi w, pou mouri pòv, se sèvi lwa. John, E men l di l vre. An, sa vle di, ou panse si sèvi lwa te gen yon bagay ladan l serye, si sèvi lwa te gen abondans, te gen richès ladan l, e pa sou Lamborghini ou t ap leve? Sa a move mesye. M konprann li di la. Mwen t ap leve jwenn manman w, papa w miltimiliyonè. Se sou Lamborghini, se sou Bugatti ou t ap mache. Poutan dat gran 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 aryè gran paran w ap sèvi lwa, kisa w janm wè l fè pou yo? Mande yo, mande yo! Ou pa wè se anfonse l anfonse yo plis nan mizè? Ki fyète k genyen nan sèvi lwa? Mwen menm e ri m ri lè m wè yon seri de ti jèn, moun nan kòmsi ap pale avèk yon fyète, l santi l flate poukisa? Paske l gon lwa dantò, li gon lwa ogofera, li gon whatever lòt lwa la, o, lwa a reklame l pou l bòkò oubyen pou l manbo. Li moun nan santi l ozanj paske gen tèl lwa k ap mache ansanm avè l. Lwa konn mache ansanm a moun? Mande yo, mande yo! Ki fyète k genyen nan sèvi lwa? Dayè ki kote w janm pase w tande yon fi ap di jan medam yo vantad, jan yo renmen kòmsi e monte tèt mari yo. Ou konn sa m di w? Yon fi toujou fyè pou l di mon mari est médecin, mon mari est ingénieur, agronome. Ou konprann? Men kote w janm tande yon fi avèk fyète pou l ap di konsa ke mon mari est un malfektè wi. Hein, wi, wi, il a étudié la malfectologie. Ok? E l gentan gen doktora l la deja. Ki kote w janm tande sa? Mon mari est un wonsi. Ki kote w janm tande yon nèg ap fè djòlè nan bas pou l ap di konsa, e, oh, oh, monchè, madanm mwen se gwo lougawou, monchè. E madanm mwen se yon gwo lougawou, madanm mwen se yon gwo manbo hors pair. Se yon gwo malfektè, se yon gwo wonsi, se yon gwo makandal. Madanm mwen se gwo chèf bann sanprèl li ye wi. Hein? Ki kote w janm tande yon bagay konsa? Menm moun ou wè k ap bay lwa manje, k ap sekwe tchatcha, k ap fè mak, yon ekip bann ipokrit yo ye. Yo konnen ke sa y ap fè a pa bon. Yo konnen nan bò yo ye a l pa bon pou yo non. Men se kòmsi m ta di w depi se vodou w ap sèvi, ou gon vwal ki bare konsyans ou, ou gon vwal ki bare bon sans ou, sa k rele le discernement, le bon sens, ça n'existe pas. Gade, se kòmsi m ta di w se yon balèn yo etenn nan ou menm. Se nan yon fènwa w ye. Ay di w panse ti boul bòlèt lwa ap vin ba ou nan dòmi, e sa k pral fè w milè. Dayè, se moun pòv, moun sòt ki jwe bòlèt. Ou janm tande an Ayiti kote yon moun fè 300 milyon dola ameriken nan bòlèt? Never. Sa vle di ou menm lwa k ap mande w marye avè yo, sa k ap mande w pou w inisye al kouche kanzo. Konbyen moun ou tande k kouche kanzo, ou tande k bòkò, ou tande k manbo ki janm itil tèt yo anyen? Ki bagay de si grandyòz ou janm tande vodouyizan akonpli dan le mond? Kisa vodouyizan janm fè nan vi yo? Ke mete poud pou moun, chita la fè dans tout lasent jounen, tout ti kòb yo fè se bay lwa a manje ansanm avèk li, reyini moun, danse, fè makak epi nan demen maten y ap bay. Alò se egzanp sa w ta renmen swiv. Se sa, konsa w ta renmen ye nan vi w. Bliye vre, gade, gen bagay yo fè. Vodouyizan yo gen bagay yo fè. Listen. Yo geri kout poud. Yo geri kout batri. Yo retire zonbi sou moun. Ensidsuit. Men m ta renmen konnen, menm kout poud sa a yo geri w, menm kout zonbi, menm kout batri sa a, èske se pa menm yo menm nan ankò ki kreye l? M poze kesyon sa a, sa pral gen 1 an depi yo poko janm ka reponn. E kesyon m te poze a, m te di konsa ke, etan done ke se kretyen yo ki pwoblèm peyi a, nan mache nan jèn tout lasent jounen, nan bay lajan nan lakòlèt pou anrichi pòch pastè, nan priye depi nan Galile pou rive jouk nan Gòlgota pou Ayiti, Ayiti pa janm chanje. Èske lè kounye a nou menm vodouyizan moun sal sa yo, èske lè n al mete pwoteksyon pou n pa pran nan kout poud, pou n pa pran nan kout batri, pou n pa pran nan kout zonbi, pou n pa pran nan kout mò, èske pwoteksyon sa yo nou mete sou nou an konsa, èske se kont kretyen ki pwoblèm peyi a ki chita k ap priye depi nan Galile pou rive jouk nan Gòlgota yo? Ou di mwen èske se kont menm vodouyizan moun sal ki nan menm sektè daktivite ansanm avèk nou, asavwa le vodou a? E sa m ta renmen nou reponn mwen. Non, John, bagay la gen mal, bagay la gen malfezan dèyè l. Kont kiyès n ap mete tout pwoteksyon sa yo sou nou? Kiyès k ap pede voye kout poud, kout mò sa yo sou pitit nou, vole lougawou sou do lakay nou? Èske se kretyen k ap priye anndan legliz yo? Oubyen se menm vodouyizan moun sal parèy nou yo? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Ou konprann? M repoze l ankò, chak lè m poze kesyon sa a, nou kontounen sijè a, n al agoch, n al adwat, fè pil lite, mwen m pa bezwen literati. Reponn mwen dirèkteman. De ce fait, ou menm ki jèn, ki gen avni devan w, ki gen sousi pou lavi, pa pase nan chemen moun sa yo pase, sinon w ap fini menm jan ansanm avèk yo. I'm telling you.